nou pa kapab. Jodi a nou mande pou Ariel vin eklere sou Mati a. Manje moute tèt nèg. Nou pa ka achte manje. Elèv lekòl ap soufri. Paran yo ap soufri. Fanm ap mouri nan sezaryèn. Jodi a, nou lanse yon mesaj. Se twokèt la, chay la dèyè. 19 komin nan Kap Ayisyen, nou mande pou Ariel remèt kle a. Menm jan 19 komin nan ap lanse mesaj la, san vyolans. Nou p ap bay polisye yo pwoblèm, paske se frè nou yo ye. Nou p ap bay mesye Bsap yo pwoblèm, paske se frè nou yo ye. Nou mande pou Ariel kite kle primati a pou l bay peyi a pou yo dirije l. Twòp polisye mouri. Polisye yo pa ka okipe madanm yo, yo pa ka okipe pitit yo. Polisye yo, madanm yo ap soufri. Lekòl moute tèt nèg. Pou al peye se lalanp pou ale. Nou mande Ariel gen pitye pou polisye yo. Polisye yo, y ap tiye yo, se frè nou yo ye. Nèg Vilaj de Dye, nèg Mòn Kabrit, nèg Kafou Fèy, Vitelòm ap tiye polisye yo. Yo pran polisye yo, pran tèt yo, jwe boul avè yo. Gen frè m ki polisye, gen sè m ki polisye, gen kouzen m ki polisye, gen kouzen m ki polisye. Viv nan peyi a, nou pa ka soufri ankò. Mach sa vle di kisa jodi la? Nou pa ka soufri ankò, nou vle Ariel prete nou peyi a pi vit ke posib. Paske pa gen moun ki te vote Ariel. Se tiye Jovenel, Ariel tiye Jovenel pou l rive pran tèt peyi a. Jodi Ariel gangsterize tout peyi a. Timoun pa ka al lekòl. Tout jounen y ap kidnape moun nan peyi. Moun ap mouri pa pil pa pakèt. Nou pa kapab ankò. Se pou Ariel ale ak tout oligachi la. Prete nou peyi a, mèsi. Dènye goumen n ap fè, dènye goumen, nou pa dènye goumen. Leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe pou n mete Ariel Henry deyò nan peyi a. N ap ale. Kòdonatè pou Mèt Sipò, 180 peyi. Leve kanpe ye! Ale, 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 leve kanpe. Ale, ale, Guy Philippe, jete l, jete l, fò l jete, papa ba yo, jete l. Twòp moun mouri nan peyi a. Twòp moun mouri. Abraham di se. Shalom, la ensekirite ap fòme nou. Shalom, la ensekirite ap fòme nou. M ap sispann, m ap sispann renmen Jenerl Mackendy. Demen maten nou va poze sele, nou va poze sele tout biwo leta yo. Operasyon fèmen biwo leta demen. Operasyon fèmen biwo leta demen. Nou klè tout nèt, operasyon fèmen biwo leta demen. Nou soufri twòp, operasyon fèmen biwo leta demen. Ariel Guy Philippe, jete, jete! Leve kanpe, leve kanpe! Se sèl mesye udmo yo ki ka ban nou sekirite. Paske se yo ki met se lòd. pa jere foul. Squad pa jere foul. Nou vle wè rara k ap soti avèk gwo bèk ayisyen e nou te pa desann. Nou pral desann, nou pral desann Lamanèv. Nou pa pran pawòl, nou pa pran pawòl. Alo, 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 twonpèt la sone, lè a rive. Yon peyi ak tranblemanntè pou te fèt. Nan tan sa n ap viv la, li pa nòmal pou nou menm Ayisyen n ap viv nan eta kritik sa. Gouvènman monte, gouvènman desann. Nou gen yon prezidan ki gen yon vizyon, ki se Jovenel Moïse. Nèg yo asasinen l. Nou gen tout moun ki se vini pou dirije peyi, konbat pou peyi a, yo asasinen l. Pèp la pa kapab ankò. Nou tout oblije kanpe, tout oblije kanpe, vin kanpe la pou yo vin tout sèl ansanm avè nou. Paske lè w pran eta wout, wout Bagyè Batan, lè w pran wout Bagyè Batan, Sen Rafayèl, lè w pran wout Site Solèy, w wè tout kote moun ap viv tankou se bèf. Nou wè prezidan fin mouri, prezidan mouri, apre e anbasad amerikèn deside yo mete Ariel la, ki gen fè prèske 3 zan sou pouvwa a, donk se prezidan, se prezidan. Yo sanse prezidan la, Ariel la tankou prezidan, wè se wa, se wa, se se. Li pa nòmal pou sitiyasyon peyi te konsa. Deja nou mande, nou gen lidè nou Guy Philippe ki prezante ki la konnya nou deside pou nou tout sa pou avanse, pou Ariel rete kò l, nou menm pou nou ba peyi a yon lòt direksyon, pou ke sitiyasyon peyi a. Nou rete Lazansèt. Nou mande nou ranfò, men nou ranfò a, men fò gen espwa. Pèp, se sa ki vle. Pèp ayisyen, pèp yo gon jan, yo gon jan bare, men y ap vini, foul la ap vini, sa te gon tandans, apre mwen arive respekte lè. Gwoup moun yo ap avanse nan zòn dèyè la, gen yon gwoup lòt bò a la k ap arive jwenn nou. Egal nou menm la, nou respekte lè, nou vini, nou pran devan. Nou pa gen kanpe avè n. Men se de twa moun, nou pa gen pwoblèm pou n avanse. N ap tann rès moun yo, n ap vini, y ap rejwenn nou kanmenm. Konprann? Se pa kesyon de kantite, se pa kesyon de kantite moun non. Fidel Castro ak 17 moun, 12 ak 17 moun, prèske 12 moun, li te fè revolisyon. Kòman pafwa l ye? Pafwa kòman l ap ye la? Mwen menm m pa tèlman pakou an, èske ban m eseye pale pa m ka pakou a. Moun k ap pale avèk nou an la rele kòman? Mwen non m François Lonès. François? Lonès. Ou menm se kòdonatè moun ki reprezante? Nou menm se yon ekip ki angaje nou pou nou avanse, pou nou ranvèse, pou nou chanje sitiyasyon. Nou kolabore avèk Guy Philippe? Hein? N ap kolabore avèk Guy Philippe? Wi, se lidè nou, n ap kolabore avè l. Jodi a mwen Jodi a nou mande espesyalman pou Ariel Henry pran konsyans a polisye frè nou k ap mouri, a polisye yo k ap mouri. Nou mande pou n pran konsyans, nou mande pou Ariel pran konsyans a tout moun k ap soufri yo. Manman pitit, medam yo ap mouri nan sezaryèn. Lopital pa fonksyone, pa gen doktè ki pou fonksyone lopital yo ki pou bay mwayen. Nou mande pou Ariel Henry espesyalman remèt kle primati an, se tout pèp ayisyen ki konsène, menm jan 10 depatman yo pran, nou mande pou nou kapab remèt kle primati an pou nou kapab soti nan kriz ke nou ye a. Moun pa ka manje, moun pa ka bwè, enben nou mande pou li kapab retire tèt li, demisyone avan pita pi tris, paske se revolisyon li ye, tout granmoun, tout timoun, bat tenèb, frape men nou pou n soti nan sitiyasyon an. Sa di ke jodi a, nou pran rezolisyon pou n anonse le Nord antye, 19 komin nan, pou n di Ariel Henry kite depatman, kite primati a pou nou, tout chèf ki konsène yo, pou yo kapab kite biwo yo pou nou. N ap sezi kle machin, n ap remèt lapolis kle yo, n ap fèmen biwo bwat lèt yo, n ap remèt lapolis kle yo. Nou mande pou Ariel Henry remèt kle primati an san bri, san kont. Kòman n ap fè sa la menm? Kòman n ap fè sa? N ap fè sa, nan yon sistèm pasifik, san bri, san kont, nou p ap tiye, nou p ap rache, nou p ap fè san koule. Anpil moun ap pale de 2004 pa 2024, enben, se byen, se byen 2004 pa 2024 menm, paske te gen yon akò ki te siyen avèk laboujwazi, menm jan malere, malerèz yo, yo pa ka fè biznis. Sa vle di ke yo te mete Guy Philippe deyò, paske te fin batay pou te libere nou 2004. Jodi a li tounen. Li te yon senatè eli, yo rejte l, yo mete l deyò. Yo arete l, e imedyatman li libere, li chwazi wè pèp li ap soufri, e n ap soufri, nou te bezwen yon liberatè, yon sovè ki pou te mete nou deyò. Jodi a li te mèt se te yon satan, yon lisifè, nou t ap akonpanye l, e kanti tou, le, tout peyi a, le nò antye akonpanye l, le nòdis akonpanye l pou nou kapab akonpanye Guy Philippe pou nou mete. Men nou konnen, nou konnen revolisyon pa konn fèt san zam, pa konn fèt san mò. Donk ou di p ap gen krim, p ap gen anyen k ap fèt. Kòman yo pran fè la la? Enben nòmalman, menm si ou wè, ou di m ke p ap gen krim, p ap gen zam, p ap gen katouch, p ap gen san, enben nòmalman nou poko janm ap fè l. Depatman an se yon depatman ki sef ke l ye, tout moun nan depatman se frè ak sè nou ye, nan depatman Nò a, nòmalman n ap avanse vè lavan, nou pa fè vyolans, paske nou konnen ti mesye frè nou pwofesyonèl yo, lapolis avèk jounalis yo akonpanye nou pou nou kapab fè aterisaj la, nòmalman fòk nou fè aterisaj la paske nou dwe fè aterisaj la pou nou abouti a rezilta ke nou bezwen. Fè yon deskripsyon de pèsonaj k ap pale ansanm avèk nou an la. Bon, pou dè rezon majè, moun ki konnen yo konnen, paske tout moun konnen, jounalis yo konnen m deja. M pa bezwen pèsòn, m pa bezwen idantifye m pou m di men kiyès ke m ye. Jounalis yo konnen m. Men, m pa ka di men kiyès k ap pale avè m. Mwen menm sèl sa m konnen, nan 19 komin nan, m bezwen ni vis delege, ni delege, ni direktè depatmantal yo, direktè depatmanto yo, nou bezwen pou nou kapab pote boure, pou nou retire Ariel, paske li pa bon pou nou tout, se nou tout Ayisyen, Ayisyèn ki konsène. Jodi a, pakou a kòman sa ye? Kote pakou a? Pakou a te kòmanse Kafou Madlin, li rive Wonpwen Samari, e pakou a ap kontinye pou nou kapab fè Wonpwen Samari a tout vil la, pou n anonse ke se tokèt la sa, chay la dèyè. Paske nou gen modòd, fòk nou frape, san vyolans, san ke nou pa atake biznis moun, san ke nou pa fè yon seri de bagay, paske nou pa ka kanpe nan soufrans nan pase n ap soufri. Paske nati an bay sa, mistikman li bay sa. Ariel, si l pa kite kle a, l ap gen pwoblèm. E si l pa fè l, sa n ap fè an retou? Bon, nòmalman, se pèp la, popilasyon an. Popilasyon an dabò. Li pa konsène. Kòm yo di se Guy Philippe k ap fè revolisyon an. Revolisyon an, se pou tout moun. Paske Ariel se yon enkilpe. Li pa t eli. Ariel se yon nonm ki te mete kouto anba gòj prezidan Jovenel Moïse. Si li te mete kouto anba gòj prezidan Jovenel Moïse, li te di ke Jovenel pa byen mache avèk tout André Michel, avèk tout akolit li yo, SDP. Si yo te di ke Ariel pa byen, prezidan Jovenel Moïse pa byen mache, Ariel te fè yon bagay ki posib, tout moun te ka bliye Ariel. Men jodi a pa gen moun ki bliye Ariel paske l ap mal mache. Jovenel te pi bon ke tout moun. Sa vle di nèg SDP yo, espesyalman André Michel, se avèk, se konplo yo fè pou yo te tiye prezidan an. Nou ta mande jistis pou prezidan Jovenel espesyalman. Jovenel Moïse, w ap jwenn jistis avèk nèg SDP yo, Ariel Henry, ou fè konplo ou tiye prezidan. Te toujou kanpe goumen pou nou te ka reklame dwa e devwa nou pou nou te kapab di gouvènman defakto Ariel Henry a, nou pa ka sipòte ankò, nou pa kapab ankò, nou mande depi jodi a la pou popilasyon an kanpe pou nou dechouke gouvènman Ariel Henry a. Men sepandan, gen anpil abolotcho ak abolotcho ki kanpe nan mouvman an la pou ki vin ap pase anba, pou ki vin ap jere dosye lajan. Nan faz nou ye la kòm militan, kòm konbatan Forè Nò, nou gen prè de 2 zan n ap goumen ak yon gouvènman koupyon, yon gouvènman santi. Jodi a nou di konsa, nou pa vle pyès moun vin wè enterè mesken e kon nou fache kòm militan n ap kòmanse site non moun yo k ap chache enterè mesken nan batay la, paske nou menm ki bay tout enèji nou pou nou reyisi 7 fevriye sa, Ariel p ap ka rete, nou di konsa kòm militan, nou mande tout moun, tout popilasyon an, se pa yon batay n ap di, se batay Guy Philippe li ye, se batay yon lòt li ye, se batay pèp la li ye. Nou menm kòm militan nan Forè Nò, Nou gen 2 zan depi n ap goumen kont gouvènman defakto sa, kont gouvènman k ap tiye moun anndan geto yo, polisye ap mouri, nèg geto ap mouri, ti machann ap mouri, n ap viv nan malpwopete. Jodi a la, se yon pouvwa Ariel Henry te kidnape avèk Marjorie Michel, avèk André Michel. Jodi a la, Pascal Adrien se youn nan gwo konplotè yo ki te nan ki nan konplo pou yo kidnape pouvwa sa. Jodi a sa nou menm kòm militan, nou di n ap kanpe goumen jiskaske nou derasine Ariel. Okap poko te leve kanpe. Okap poko te leve kanpe. Jodi a la, nou leve kanpe jiskaske Ariel ale, aba Ariel, aba Marjorie Michel, aba André Michel, aba Pascal Adrien. Jodi a la batay la lanse nan depatman Nò a.